Zanmi entènot Haïti en Premier, yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Jan ke nou tout konnen l, chak 24 jen toupatou nan peyi Dayiti, se fèt Sen Jan Batis. Jodi a, nou retwouve nou nan komin Jan Rabèl, yon komin ki twouve l nan depatman Nòdwès peyi Dayiti. Komin sa gen 7 seksyon kominal ki se Lakoma, Ginode, Vyeyat, Djondjon, Grann Sous, Lamontay, Desous. Nou nan mitan vil la, nan okazyon espesyal la pou nou fè nou viv live tout aktivite ki genyen. Nou ansanm avèk yon bèl manman la, ki se yon pèleren, li menm ki pral di nou kòman sa li menm li ye nan fèt Sen Jan Batis ane a. Enben, alo, e pa sa m di. Pinga ri m non. Gad salopri a. M vin nan fèt Sen Jan Batis. Jan Batis ki sen. Wa pa reponn mwen. Pou sa salopri sa gen l ap ri m nan. On ti granmoun djòl long ki gen 88 an sou tèt li. Li fèt an 1933. Wa regle? M ba w dat m te fèt la. 1933. Nou pa ka ri. Enben, pa y pale. Lè n a rive kay nou, n a di sa nou te wè. Pa pale nou vin pale. Sen Jan Batis, nou vin nan pye Sen Jan Batis. Pèleren Sen Lwi di Nò. Sen Lwi di Nò nou soti. Alèkile, lè nou parèt kote yo te konn ban nou dòmi an, yon pè k rele Pè Laza ki te konn dòmi. Lè m parèt, i di m, maladi a deyò. M di, non, monpè, pa di maladi a deyò. M di, se lakay mwen m soti. Si m te gen maladi, m pa t ap vin la. Ane pa, ane, bon. Si m te gen maladi a, m pa t ap vin la. M di, ou plen fidèl lakay ou. Ni ou menm, si w konn priye, fò w priye pou chase maladi a. M di, kote m soti Senlwi di Nò a, nou konn priye anpil. Paske si nou pa konn priye, nou pa la. E ni nou poko gen maladi a rantre Senlwi di Nò. Nou fè priyè pou lemonn antye, Kanada, New York, Boston, Montréal, Miami, New Jersey. Nou fè priyè pa tou lemonn pou maladi a chase katay, kapay, kote li te soti a. Se pa isi l ap rantre. M di monpè, se pou priye wi, ak fidèl ou yo. Wi, pa kwè w ap met lide w sou maladi a. Nou gen maladi, Monsenyè di nou, pou moun pa rantre la, se pa vre. Paske nou manke priye. Kòm pè, nou manke lafwa. Mèsi, pitit mwen. Ok, manman, di nou non, pa rapò ansanm avèk ane dènyè e ane sa, kòman ke ou wè fèt la li menm li ap dewoule? Èske se menm anbyans lan, menm bagay yo? Ane pase, m wè l te bon, paske m te la. Men ane sa a, yo pa kite m antre andedan. Menm chaple m gen, m t ap priye, yo rale chaple a nan men m, yo kite kwa a sèlman. Se ke fò w kite l, ou pa ka lage l. Se vre wi. Men mwen sovè pou nou. Lè m ap priye, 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 tande kaw! Yo rale chaplè a, yo pran kò chaplè a, men kwa a, men kwa a nan valiz an m. M bilye vin avè l. Enben, pitit Bondye m mèsi. Ane pase te byen pase. Ane sa a, yo di y ap dekore andedan an, peleren pa antre. E mwen m konnen, se la, se la pou w wè pitit mwen. Se Jan Batis 100 lè l te ye. Lè w leve, lè w vini, ou wè Sen Jan Batis anlè. Enben, ane sa s on mirak ki fèt. Sen Jan Batis atè. Men nan kwen an la. Ok manman. E Sen Jan Batis li menm, èske ou ka di nou konbyen ane sen sa genyen? M pa konnen. M pa konn konbyen li ye. Si m di w m ka di w, se peche. Pou m pa konnen konbyen ane li genyen. Konn tande y ap di sa, men mwen, manman w pa ka di anyen. Ok, kòm ou di ke ou te anndan legliz la, yo mete w deyò, konbyen jou ke ou menm ou gen? Paske fò w pale byen, pale dwat. Yo di gen sè k soti Pòtoprens, yo vin dekore legliz la. Dekore yo vin dekore legliz la. Kounye a mwen menm, lè m tande yo sonnen premyè klòch la, m antre, m al nan Sen Jan Batis, m al di chaplè m, m al fè priyè m, m pale ak Lavyèj, m pale ak Sen Jozèf, Sen Jan Batis menm m pale avè l, m fè gran tan. Pa t poko gen moun ki antre. Se de sè k te vin parèt, y a pral ranje. Men si y a pral ranje, ou pa ka deranje yo non. Y ap dekore legliz la. Èske ou ka di yo anyen? Ou pa ka di yo anyen. Se fèt k ap fete. Ok. E èske ou genyen, ou itilize mas pou ke ou konnen gen yon maladi ki rele kowonaviris ki ap fè anpil ravaj nan lemond antye? M do vin ak 4. Se kòm m ap vin la, li fè m cho. Si w vle m ay montre w. Mwen menm sa fè mwen vini nan fèt Sen Jan Batis, paske m konnen apre Papa Bondye nan syèl la, te gen 3 pèsòn, Dye le Pè, Dye le Fis, Dye le Sentespri. Kounye a, fèt patwonay la ap fete, mwen vin priye nan pye l, m vin mande l yon kontak, sa m pa gen nan lakay mwen, m vin mande l direksyon, m vin mande l on èd pou l ede m avèk timoun yo. Paske m konnen depi m konekte avèk li menm, mwen kwè nan Bondye ki gen tout pouvwa e mwen kwè nan Sen Jan Batis, nan Inyon dè Sen an, mwen konnen m ap jwenn koneksyon an pou konekte e mwen konnen l ap ban m yon bagay kantmenm, l ap fè m charit pou m vwa lavi avèk timoun yo. Wi, chak Sen Jan Batis ap fete, mwen toujou vin nan fèt li paske m sot mande, mande l koneksyon, paske mwen menm se moun Mawouj, se moun Sentàn Jwasen Mawouj, paske apre Bondye nan syèl la, se Sentàn Jwasen nan Mawouj ki rekòmande ni atè ni anlè, nou toujou vin nan fèt Sen Jan Batis e nou toujou ale nan Sen Nikola, nan tout pawas yo, nou toujou ale Lasafolè, paske nou pa gon kote, depi nou gen lajan, depi fèt y ap fete nou pa antre, paske se kòm yon peleren k ap mache, k ap mande, paske nou konnen depi nou konekte nou apre Bondye nan syèl ki sou tèt sen yo, depi nou kwè nan yo menm, y ap rezoud pwoblèm nou pou nou. Wi, depi w konekte w ansanm avèk li, si w mande l yon bagay, l ap ba ou l kantmenm. Maten an, si w pa gen kwi sa a devan w, ou vin nan pye l, depi w kwè nan li menm, ou panse ak li menm, ou sib prensip li, depi w wè ou pa gen kwi la, ou vin mande li, l ap resevwa w kantmenm, epi l ap ba ou l pou vwa lavi avèk timoun yo. Epi si w gen yon frè w tou ki pa genyen, depi l mete nan men w, w ap lage nan men yon frè w, yon sè w ki pa genyen tou, w ap toujou ba yo ti konsèy pou yo chache chemen Bondye ki nan syèl la pou yo vin priye. Kijan nou resevwa l? Paske nou mache avèk kachnen, paske se kachnen, nou mache avèk kachnen, epi nou konnen se men ki pou lage mikwòb la nan bouch nou. Nou toujou, avan nou manje, nou chache dlo, nou lave men nou, ti likid bay, nou lave nou pou nou prepare men an, pou men an menm ka antre nan bouch nou, pou nou konsève kowona a, pou nou fè pridan avèk kowona a, paske se men an ki pou sal, ki pou antre nan bouch la. Depi men an pwòp, se pa fasil pou nou jwenn mikwòb la, paske kowona se yon mikwòb li ye nan nou menm. Bon, m pa ka konnen paske m pa t fèt nan tan lontan, cheri. Mwen menm m ka rakonte w, ane sa a fè m gen katran m ap mache ladan l. Paske si m pa t jwenn, m pa ta kab kontinye mache ladan toujou. Paske lè m vin ladan, lè m mande l yon kontak, li ban mwen l. Lè m grangou, m jwenn yon sè parèj mwen nan lari, mwen mande l 10 goud, li ban mwen. Osibyen m mande l yon gode manje pou m vwa lavi, li ban mwen l. E se pou sa m ap mache nan pye l, se pa pou anyen ankò. Nou kontak direksyon. Mwen vin mande nou sekou k ap soti nan syèl ki pou tonbe nan men m. Fè kè ou kontan pou yo, ou menm ki plen favè. Granmèt la avèk ou, li beni pase tout fanm, e li beni pase Jezi, pitit ou fè a. Mari, ou sen, ou se manman Bondye, nou se pechè. Lapriyè pou yo jodi a pou mwen ak lè yo près pou mouri. Amèn. Ok, mesye, kòm nou konnen chak ane, lè fèt Sen Jan Batis, toujou genyen fwa nan Mari Rèn dè Kè a. Di nou non, kòman sa li menm li ye ane an? Alo. Pou pwogram chak ane fèt Sen Jan Batis, koulye a nou toujou fonksyone byen. Epi plant sa yo nou rekòlte jodi a la, nou jwenn n ap vann, se Agwo Aksyon Alman ki ban nou plan sa yo, plan kayo, anana, nou plante yo, koulye a nou rekòlte yo, moman fèt la, nou vin vann yo pou nou fè kòb, pou lòt moun ki pa t plante, pou yo ankouraje jwenn plan, pou yo plante, pou yo ka fè kòb tou, pou satisfè pèp la, pou tout moun rekonpanse sa biwo a bay, sa Agwo Aksyon Alman bay nan pwogram. Ok, èske chak ane ou toujou patisipe nan fwa ki ap òganize nan lekòl sa? Wi, mwen toujou patisipe. Ok, e di nou non, ane ki sot pase yo ansanm avèk ane sa, èske se menm, menm? Se pa menm bagay. Ane pase l te pli bèl. Ok, men kisa ki koz ke ane sa li menm, sa pase konsa? Se koz kowona. Pèp la pa ka sanble ansanm epi tout moun ki pou ta rankontre, fè rankont, ou te ka vann plis. Moun yo pa sanble, tout moun rete lakay yo, yo pa vin nan fèt la. Ok, men èske se sèlman kowonaviris la li menm ki koz sa mal pase? Èske ensekirite ki ap dewoule nan kapital la, nan kapital la, èske sa li menm li pa enfliyanse sou peyizan yo? Wi, li enfliyanse sou peyizan yo, paske anpil moun ta renmen desann soti nan kapital la pou vin patisipe nan fèt la, yo pa ka vini koz ensekirite. Ensekirite nan peyi a koz pa gen transpòtasyon, machin pa ka fè tranzaksyon pou moun yo rantre vin nan fèt la. Ok, sa vle di ke pa genyen moun ki la yo m wè ki patisipe nan fèt la, se moun vil la menm yo ye, yo pa gen moun ki soti lòt kote ki vin. Pa gen moun ki soti lòt kote, yo pa ka vini. Paske ensekirite a koz pa gen machin ki ka fè tranzaksyon. Ou pa gen yon mesaj ke ou t ap lanse bay otorite konsène yo? Bon, otorite konsène yo, bon, m wè pa gen oken, yo pa fè bon travay. Paske si gen yon gouvènman ki an plas, se yo ki ta sipoze mete lapè nan peyi a. Bon, koz se plis dezòd ki gen nan peyi a. M wè sa pa, nou pa gen sekirite nan peyi a. Sa pa bon ditou. Ok, mèsi. Se te yon plezi pou Ayiti an premye li menm te patisipe ansanm avèk ou nan fwa sa. Mèsi anpil. Dakò. Tou dabò mwen salye w tou, mwen m se Dorvil Féquière, reprezantan Bona Haïti Épices. Nou soti Pòtoprens, nou gen lokal nou ki se Dèlma 65, pwolonje nimewo 36. Nou patisipe pou la premyè fwa isi a nan Jan Rabèl. Se yon envitasyon ki soti de Yves Harold Vital e nou deja remèsye li sou plato pa w lan kòm ou ban nou opòtinite a. Se yon pwodui lokal nou lanse. Sa se yon epis kote moun kapab sèvi avè l nan kèlkeswa manje. Li pa gen engredyan chimik, li konpoze 100 pou 100 lokal. Kèlkeswa tip de moun nan kapab konsome epis lan. Lè w di 100 pou 100 lokal la, sa vle di ak kisa ke egzakteman w konpoze li? Ok. Dabò, m ap ba w baz engredyan yo, se epis, pwawo, se lay, pwawo, pèsi, seleri, ten, jenjanm, safran. Nou konnen sa yo vrèman enpòtan pou sante, byenke nou pa vrèman bay jan de engredyan sa yo enpòtans, men kanmenm gras avèk epis sa nou lanse sou mache an, li vann patou, nou fè ansanm lan. Epi nou konpoze epis sa. Lè w fin konpoze tout sa, èske se blende w blende li? Se moulen mwen moulen l. Lè m fin moulen l, li fè anviwon 2 ou 3 semèn avan m kòmanse livre l. Paske l gen yon gou pou l bay, lè m fenk moulen l, mwen pa ka vann li le menm jou. Li dwe rete kèlke jou oubyen kèlke semèn pou l vin fè gou a. Pou gou a vin konpoze epi pou m lanse l sou mache a. Èske se chak ane w vin nan fèt Sen Jan Batis pou w prezante pwodui sa a? Se pou la premye fwa mwen jwenn envitasyon an, mwen vini pou la premyè fwa. Men mwen panse avèk sipò madam Mona ki byen ke deplase, li gen tout angouman pou li vini, n ap prezan chak ane depi yo envite nou. Men se kilè w kòmanse ou menm ap vann pwodui sa a, san ke pa nan fèt la? Fevriye 2019, mwen kòmanse. Donk, ou di w fè deplasman sòti Dèlma 65 pou w rive la. Se kijan w te wè pakou w lan pou ou pou te rive la? Bon, anpil brimad, anpil brimad paske m te vle soti dimanch lan. Akoz ensekirite yo te bloke wout 9, m pa t ka vini. Se yè swa m antre byen ta. Sa vle di si w ap gade nan vizaj mwen, vizaj mwen make fatig. Sa vle di m antre byen ta, se isi malgre sèl chans ke m jwenn, mwen pa t klipse sa yo depi Pòtoprens, se isi mwen jwenn enèji pou m klipse yo. Se yon bagay ke m vrèman felisite. felisite Jean Rabel, lefètke m jwenn enèji pou m klikse bokal yo. Dakò, se yon brimad kanmenm, men mwen reyisi, mwen prezan e s on bèl fèt. E m panse lòt ane ankò, m ap toujou prezan jiska lafen, jiska lafen. Men ou abitye vin nan fèt Sen Jan Batis? Chak ane mwen toujou vini, men m pa t konn vini avèk pwodui an. Donk nan fèt Sen Jan Batis la, ki konsta ke ou fè nan fèt la e kisa, lè w vin nan fèt la, se kisa w vin chèche? Èske sa w vin chèche a w toujou jwenn li nan men sen an? Bon, nòmalman mwen m se moun Jan Rabèl. Alò se Mona ki pa moun Jan Rabèl, ki vin Jan Rabèl, ki petèt te kapab reponn kesyon sa a byen ke l deplase. Mwen menm se lakay mwen, m santi m satisfè 100 pou 100. Ou wè sa m di w la, kesyon sa a mwen, m reponn li menm 100 pou 100, se lakay mwen lè m vin fete lakay mwen, se tout on plezi. Men se pwodui a m vin lanse pou la premyè fwa, se sa ki petèt m ap swiv. Donk kòm se Dèlma 65 ou sòti, donk pa rapò a maladi kowonaviris lan k ap ki vin remonte nan peyi a, donk se kijan ou menm ou konsevwa l kòm ou avèk kach nen? Kòman? Kòman? Maladi kowonaviris la, se kijan ou konprann e ki efè l fè sou ou pa rapò a remonte a? Bon, kach nen an s on pwoblèm li ye pou mwen. Sa k fè sa mwen gen soufro. Lè mwen mete l, m pa oblije kite l fè 30 minit, m oblije ap retire l. Men koz m konnen maladi a li egziste, m oblije ap fè pridans, m oblije kite l. Men se pa kite m te ka kite l vrèman paske Leta pa ban nou garanti ke l gon yon zye, yon koudèy sou kowonaviris vre. Sa vle di nou jis fè l paske m fè l m gon ide de maladi a ki fè ravaj nan lòt peyi yo mwen fè l. Men se pa Leta peyi Dayiti ki ban m opòtinite, ki ede m pou m pwoteje tèt mwen. Donk si w gon mesaj ou t ap fè pase pa rapò a pwodui lokal sa yo ke w ap vann nan, se kisa l t ap ye? Ok, mesaj mwen pou Mona Haiti Epices, mwen vle pou Leta ayisyen panse avèk nou menm k ap fè pwodiksyon lokal la, pou yo panse avèk nou. Si Leta te ban m sipò, m t ap fè plis. Se paske Leta lèse nou pou kont nou, Leta plis antre nan enpòte olye li fè nou kreye, kiltive, plante lakay nou pou n kapab jwenn plis danre pou n pwodui. Paske m te ka vini a plis epis la, se paske Leta pa envesti nan pwodiksyon lokal. Leta pa vrèman envesti nan nou. Se plis enpòte l enpòte, ekspòte bagay deyò, pran bagay deyò vin vann Ayiti. Sa vle di nou menm nou plis ap soufri. Si Leta te ka voye yon koudèy pou nou, ankouraje nou, ban nou opòtinite, ban nou ti kredi nan bank yo pou n te kapab avanse plis. Paske mwen menm, lè m ap prepare epis la, m fè l, m fè preparasyon avèk 8 moun, 8 ouvriye. Mwen peye yo sou djòb. Men m te ka ba yo anplwa. Se paske m pa, m manke fon. Si Leta te ban m sipò, m t ap ka bay moun sa yo anplwa. Chak 15 jou, m oblije peye 8 moun, men m te gen dwa fè pewòl mwa pou yo. M te ka ba yo yon anplwa pèmanan, men kòm Leta pa ban m sipò sa a, m oblije bay moun nan djòb. E anplis tou, m gen 7 timoun ke m peye lekòl pou sa. 7 timoun, gen 2 isi Jan Rabèl, gen 5 Dèlma 65. Sa se afòs epis la. Se yon bokal epis pou yon kliyan achte, pou m jwenn mwayen pou m peye lekòl pou timoun yo. Mwen twouve w nan fwa nan moman fèt Jan Rabèl, k ap fè fèt Sen Jan Batis nan Jan Rabèl, kote ke se 200 zan fèt lan. Donk se, èske se premye fwa w vin patisipe nan fèt lan avèk pwodui sa yo? Bonswa madam, e nou salye w, nou kontan ansanm avèk ou. Donk se pa pou la premyè fwa ke n patisipe nan yon tèl aktivite konsa. Alò se twazyèm fwa ke nou patisipe nan aktivite sa. Donk nou se yon atizan ki sòti Pòtoprens men nou ap viv nan depatman an. Donk nou vini, sa fè twazyèm fwa nou vini pou nou ekspoze pwodui nou etanke atizan sa ke nou kapab vann a pwodiksyon, nan voye pwodiksyon nasyonal la moute. Donk èske se kijan ke nou fè pwodui sa yo pa rapò a bwa, èske tankou ke sa lè w ap fè l se konbyen tan ke ou pran pou fè li? Donk sa li gen yon kategori de travay ladan. Donk an reyalite m kapab di m pran yon jou pou m ke pou ke m kapab fè l. Wi nou se pitit komin nan. Donk nou pa viv nan komin nan men a chak fwa aktivite sa yo nou toujou prezan pou n prezante èv nou, sa ke nou menm nou ka fè nan depatman an e nan komin nan. Donk valiz sa yo tou avèk chapo a èske se toujou nou menm ki pwodui li? Wi se toujou nou menm ki pwodui yo. Alò tout ekip la pa la o gran konplè, men mwen menm m prezan akonpanye kèk lòt moun. Bon, yo nan epapiye yo nan tout lakou an la, men m panse ke pli ta nou kapab wè yo si ta gen chans. Men se nou menm ki fabrike yo, ni chapo pay yo, bous yo, e lòt chapo devan, ensidesuit, se nou menm. Donk, èske se sa menm nou fè pou nou viv oubyen nou gen lòt bagay ke nou akonpanye de pwodui lakay sa? Bon, nou pa di se sèlman sa ke nou fè pou n viv, men nou gen lòt ti bagay ke nou fè. Men apa de sa, se sa yo ki voye nou moute, paske nou se jèn etidyan. Donk, se sa yo ki voye nou moute pou n peye inivèsite nou, yon sòt de bagay. Ou se yon patisipan nan fwa sa a li menm ki ap dewoule nan lekòl Marianne des Cœurs? Non, mwen pa patisipe nan fwa a. Mwen menm se yon moun, m se mèt, m leve nan komin nan. Jisteman, mwen vle mande yon bagay pou komin nan. Jisteman, gade pou nou wè nan fwa a. A di mwen menm, m renmen kilti lakay mwen. Jisteman, nou wè kisa ki peyi a mande a, nou wè sa l ap fèt la. Gade bannann yo pou nou wè. A di jisteman, nou manke yon bagay nan komin nan. M ap mande gouvèneman an, majistra komin nan, pou l fè yon bagay pou komin nan, jisteman pou nou ka jwenn plis dlo nan komin nan, paske nou anvi fè jaden bannann nan, paske nou pa gen kilti a nan lakay nou la aktyèlman la. Vle di, men mwen di nou mèsi. Nan Bwa Kayiman, Bouk Manno, Bouk Manno. Nan Bwa Kayiman. Nou lonmen non, nou pa detounen. Nan Bwa Kayiman. Papa Bouk Manno, nou wè ase. Papa Bouk Manno, nou rive nan yon bout, peyi a divize. Ou pa te fè Bwa Kayiman pou sèvi etranje. Bouk Manno, Bouk Manno. Nan Bwa Kayiman. Papa Bouk Manno, nou wè ase. Papa Bouk Manno, nou rive nan yon bout, peyi a divize. Fanmi yo dozado. Ou pa te fè Bwa Kayiman pou sèvi etranje. Ni Bouk Manno, Bouk Manno. Nan Bwa Kayiman. Yo lonmen non, men yo pa detounen. Nan Bwa Kayiman. Papa Bouk Manno, nou wè ase. Papa Bouk Manno, nou rive nan yon bout, peyi a divize. Fanmi yo dozado. Ou pa te fè Bwa Kayiman pou sèvi etranje. Waw bèl o, lè solèy la leve sou po, waw bèl o. O dlo, waw bèl o, lè solèy la leve sou po, waw bèl o. Tankou si la ki soti nan dlo, o dlo, waw bèl o. Lè solèy la leve sou po, waw bèl o. Tankou si mwen anvi soti nan dlo. O dlo, bèl o. Lè solèy la leve sou po, waw bèl o. Nan de ki, nan de ka, nan de ki, nan de ka, sou menm bato a nou ye. Nan de ki, nan de ka, nan de ki, nan de ka, sou menm bato a mennen nou. Nan de ki, nan de, nou se nèg Ginen, nou se nèg Kongo, nèg Kongo Dahomey. Vwala, zanmi entènot Haïti en Premier, jan ke nou te konstate l la, se konsa sitiyasyon fèt Sen Jan Batis li menm li ap dewoule nan Jan Rabèl. Nou te prezan pou n te kapab fè w viv kisa ki Sen Jan Batis nan Jan Rabèl, kote ke te gen anpil pèleren nan fèt sa, e an pèleren yo yo menm yo te fè yon pakèt deklarasyon, yo te di ke yo pran des mesures de précaution, e nou konnen deja kowonaviris li menm ki pa yon jwèt, e nou menm nou toujou la pou n fè w viv tout sa ki ap pase nan teritwa nasyonal la. Se konsa nou te ye nan Jan Rabèl, nan Sen Jan Batis, Djòl Dore.